Bonjou, bonswa mes amours, bienvenue ankò nan fanmi an, welcome back sou channel la. Merci beaucoup pou sipò nou mes amours, pa bliye abòne e pataje ou menm ki poko fè sa, fè sa kounye a cheri doudou m yo, tanpri silvouplè abòne kounye a la e pa bliye mete notifikasyon nou on lè nou poste pou pa manke anyen, pou pa rate anyen. So videyo jodi a se yon workout day, ok, videyo a rekòde depi semèn pase. So n ap jwenn li jodi a, gade tout videyo a, m konnen ke li pa prank, nou pap gade l. So si w gen kesyon poze, ou ta renmen m fè videyo manje, sa mwen manje pou yon jounen paske m tounen back nan gym. So I have to get sexy, ok? So la n ap travay pou vant nou, ok mes amours, so nou te travay pou tout kò nou nèt jou sa, ok? So pa bliye kite yon kòmantè si nou fè yon bagay tou, ou menm ki bon nan gym nan, si nou fè yon bagay la ki pa bon, ou ka mete kòmantè a men kòman pou nou fè l, ok? So, yeah, paske nou pa yon pwofesyonèl, ok mes amours? So, n ap bat pou nou wè si nou ka jere sexy an. So, pa bliye pase sou sit mwen an ki se www.jamacollection.com, ok, pou al pran shape pa w la, nou pral wè kòman ke m pral flat, like a flat tummy, tankou yon TV, yon flat screen TV. Ok, mes amours, so I'm working hard. I'm working hard to get that flat tummy and that booty popping. Ok, mes amours, so I'm gonna be sexy. Alright, mes amours, swiv videyo. I love you guys. Mèsi pou sipò nou. Abòne pou nou ka rive 16K a soon. Ok, mes amours, love you guys. Cheri doudou m yo, look, look, look. Si w pa òdè, si w pa òdè shape w la cheri, ou pa ka, ou pa gen gym pre w, ou pa ka peye gym nan, pran shape a epi al mache bò lakay ou a. Leve maten bonè, gade, m poko menm kòmanse menm. Gade, volume intéressant mwen pral monte wi Bondye. Ay, tèlman m bezwen sexy sa. Oh my God, look that booty. Oh my God, oh my God, yeah, oh my God. Bondye fè nou wè, nou wè, nou wè, ok? So look at this, look at this. Look at Stevenson pa, Stevenson pa okipe m menm. Look at this, look at this, guys. Pase pran shape pa w la kounya la sou Jama Collection. Al nan spò, al fè spò cheri, ok? Alright, boo boo. Talè, talè, wait, nou fè kòmsi n pa wè. Look at this, look at this booty. Nou fè kòmsi n pa wè. E wè n pa wè? M pa okipe nou, non. Nou wè bagay la byen pwòp. Fafan gonna be so sexy. Guys, m ale nan gym 6 fwa pa jou. Sèl dimanch, m rete, m pa ale. Ok, 6 fwa pa jou. Ok, mes amours, so, apre workout la, so nou vin lave machin nan, vin vacuum li, paske li vrèman sal. So, machin nan lòt bò a la. Sa, sa, ok, sa. Sa nan mitan, so, nou vin lave li, nou poko manje. So, nou al lakay, lè n al lakay, nou pral fè protein shake pou nou bwè. Yeah. Lè m ap fè protein shake lan, m mete 2 koup sa yo, m pa konnen. 2 sa, 2 koup protein sa. And then mete fwi an. M pa ka bwè san manba. M mete yon kiyè manba. M pa ka bwè san manba. It tastes so good. Li gou, li bay yon gou. Oh my God, m pa ka bwè san li. And then mete 2 grenn fig. But sa, m ap fè pa Stevenson nan avan. Sa e pou Stevenson, m ap fè pa l la avan. M mete 2 grenn fig nan pa l la. Se li renmen fig. So, l toujou se 2 grenn fig. So, m pral mete, m ap ajoute yon ti dlo ladan. Tou piti. M ajoute dlo an pou jis ba enough pou li blend. Ok, men ze an, nou pral manje. Chak moun 3 grenn ze. Epi chak moun yon vè shake. Here. Ok, mes amours, so, yeah, guys, m pa ka fin bwè, m fin manje ze an, m bwè demi nan smoothie an, li rive la. So, m bwè demi ladan, m pa ka fin bwè li. M pa ka fin bwè li koz what? Koz mwen gen chepè a sou mwen, ok? Mwen gen chepè a sou mwen. Mwen gen chepè a sou mwen. So, depi wè m gen chepè a sou mwen, yon bagay m konn abitye bwè, m konn abitye manje, mezi l, m pa kapab ankò. So, m ap tann yon ti tan, apre sa pou m bwè rès la. So, yeah, guys, so, m te vle nou wè ti workout sa, nou kòmanse an, epi kòman sa ap vini, ok? Epi m ap pote plis videyo. Ok, mes amours, pa bliye abòne, pa bliye pataje, ok? Pa bliye kite yon kòmantè si w gen kesyon ou ka poze. E pa bliye pase sou sit lan, www.jamacollection.com pou al pran yon bagay. Epi m pral gen bèl aktivite sou sit la, plis lòt bagay, valiz, plis lòt detay. Ok, mes amours, so, yeah, mes amours, so sa m pral fè la, paske m sot benyen, m pa fè tèt mwen, m pral pase bagay ladan yo, epi m pase sponge ladan yo la, epi m fè sousi, so, epi m pral pran lari a la. Ok, mes amours, so, yeah. N ap wè nan lòt ti tèt videyo. Bondye beni nou, guys. Bye. I love you all. Bisous.